m espere n ap kenbe nou rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBF e byenvini nan nouvo videyo sa a ki se dezyèm vlog nan seri vlog k ap fèt sou feminis sou Chemika BBF. Nan premye vlog la, mwen te pale de revi feminis Alaso, ki se yon revi feminis ayisyen pou mete panse feminis ayisyen yo an valè. E mwen te sitou pale de sijè ki anndan tèks mwen ki nan katriyèm nimewo a, ki gen pou tèm Inacheve. Sijè ki anndan tèks mwen an se feminisid ak reprezantasyon. Mwen ankouraje nou ale achte revi sa a lè gen peyi, antouka lè gen lari nan Pòtoprens lan. N ap jwenn li nan libreri La Pléiade epi nan biwo òganizasyon feminis Nègès Mawon. Nou ka fè m jwenn kòb la epi m ap pran li pou nou. Yes, m ap rann nou sèvis sa. Nan dezyèm vlog seri feminis sou Chemika BBF, nou pral pale de kò. Lide ki te fè m anvi pale de kò se paske yon lè mwen t ap fè yon mesaj, bay mesaj anonim yo sou stati WhatsApp mwen epi yon moun te poze m kesyon, kòman m fè gen tout self esteem sa, kòman m fè gen konfidans sa, kòman m fè mwen alèz avèk kò m konsa paske yes, mwen se yon moun medium large, pafwa XL tou. Antouka, mwen pa twò nan kòd body e sosyete a bay la e mwen alèz ak kò m. Se sa k pi enpòtan, mwen alèz ak kò m, mwen fè sa m vle ak kò m, m pote sa k fè m byen, sa m santi m alèz ladan l, eksetera. Brèf, moun nan te poze m kesyon sa a epi m te di poukisa pou m pa tou fè yon ti videyo sou Chemika BBF sou sijè sa a, epi m di ban m tou rantre l nan seri feminis lan paske, que l'on veuille ou non, kò a se yonn nan eleman revandikatif feminis yo. E mwen menm, pèsonèlman, antanke moun, antanke fanm, antanke atis, paske wi, je suis une artiste, antanke feminis, kò se yon eleman ki enterese m anpil, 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 anpil. Dayè, depi nan fen adolesans mwen, debi jenès mwen, mwen te souvan konn ap tande moun ap pale de réappropriation du corps, e lè fanm yo ap pran, ap fè reapwopriyasyon kò yo. Epi bon, kòm mwen gen yon prereki nan lang fransèz la, eksetera, lè m tande sa, mwen konprann sa l vle di, men ale nan pwofondè bagay la, m te oblije reflechi plis toujou. Osinon, mwen te kòmanse fè kèk ti rechèch, eksetera. Se konsa m te vin tonbe sou Camille Froidevaux-Métry, ki se yon filozòf epi yon pwofesè d'inivèsite an Frans, ki fè travay sou sa, ki pale de kò, anfèt, ki pran kò pou pale de feminism. E sa a, li rele feminism fenomenolojik. Donk, si mwen menm, mwen t ap fokis sou yon kouran feminis pou m reflechi, pou m fè rechèch e menm milite, paske wi, gen diferans ant feminis e militant feminis. Donk, se feminis fenomenolojik la mwen panse mwen t ap konsidere. Dayè, Stéphanie François m'a offert ce livre. Merci encore, Steph. Li ofri m liv sa. Epi, genyen tout lòt tit Camille Froidevaux-Métry yo ki sou Feministèk Gran Jipon an. Feministèk la, jan non an di an, se yon bibliyotèk virtyèl ki gen tèks sou fanm avèk sou feminis. M ka mete lyen an pou nou nan premye kòmantè la. Antouka, si nou ta wè m pa mete l, pa ezite mande m li epi mwen ap mete l pou nou. E wi, se yon lyen Telegram, ok? Fòk nou gen Telegram. Alò, n ap rantre nan sijè a dirèkteman jodi a. Nou pral pale, premyèman, de kò, kisa yon kò ye. Dezyèmman, kòman, ki pwosesis moun yo fè pou yo domine fanm pa rapò avèk kò yo. Twazyèmman, kisa fanm ka fè pou yo sòti nan dominasyon sa a. E pa bliye mezanmi, tout sa m ap di yo la, m pa gen referans. Se refleksyon m, eksperyans mwen, mwen ap pataje ansanm avèk nou. San nou pa konsidere aspè fizik osinon biyolojik, nou ka di yon kò se yon eleman ki ede reprezante yon bagay kèlkonk ki egziste osinon yon moun, yon objè, pa egzanp yon mèb, yon kwafez pa egzanp, oubyen yon bifèt, oubyen yon armwa, oubyen yon bibliyotèk kòmsi yon mèb la, tout sa yo se de kò yo ye, yo se de kò objè, konprann? Epi genyen kò animal, sa vle di bèt yo, eksetera. Tout sa yo, yo pèmèt reprezante kò a. Pa egzanp, si m wè yon tab, m p ap janm nan imajinè mwen, lè yo di tab, m ap gentan wè se yon bagay siman ki gen 4 pye, osinon ki ka gen yon bagay nan mitan, epi, wi, gon jan mwen gentan wè tab la, mwen reprezante l lè yo di m tab. M p ap janm imajine on tab pou on tabourè, sof si mwen ta malad nan tèt, m ta gon ti pwoblèm. E se menm jan tou si yo di m cheval, mwen p ap janm wè nan tèt mwen chat, paske kò a gentan di m, m anvi di m gon topo de sa li a. Enben se menm jan an pou moun. Pou moun, lè yo di m fanm, fanm, lè yo di m gason, gason. Men, la a, pral gen yon lòt evolisyon avèk moun non binè yo, moun ki pa dakò yo mete yo nan bagay ki janre, e lè y ap kesyone feminite avèk maskilinite. Brèf, lè w rantre nan LGBTQIA plis la menm, se pa pale. Brèf, kò se yon eleman de reprezantasyon, donk li se yon eleman didantifikasyon. Depi w wè kò, ou wè idantite tou. Kisa ki fè pa egzanp lè nou wè yon moun, nou ka di, oh, gade li sanble yon alman, li sanble yon afriken, oh, li sanble yon brezilyèn, li se yon kibèn, eksetera. Se paske yo gon jan yo reprezante fizikman oubyen gon jan yo reprezante nan kò yo. Men la ka gon pyèj nou pa dwe tonbe ladann paske jeneralman sa konn fè nou tonbe nan de seri de stereyotip eksetera eksetera. Odela de idantite kò a, kò a pèmèt nou genyen an, gen yon jan idantite sa fisle, li modle pa rapò avèk kò a. Dayè, idantite an jeneral se yon konstwi, se yon konstriksyon sèt, ou gon jan w tou ye depi w tou fèt, men valè ou pral ou pral pwone, sa w pral pote, jan w pral ye, jan w pral defann valè ou, pozisyonalite ou pral genyen, tout sa se pral yon konstwi de idantite w. E se menm jan an pou kò a. Se nan edikasyon nou pral resevwa ki fè, pa egzanp, on fanm pral pote kò l on fason, epi gason pral pote kò l on lòt fason. On fanm pral gen on reyaksyon fizik pa rapò avèk on sitiyasyon li retwouve l, epi yon lòt gason pral genyen on lòt reyaksyon fizik, odela, byen si, de eleman natirèl yo, odela de fòm kò moun nan te deja genyen, odela de fòs fizik li deja genyen, eksetera. Sa yo se de seri de eleman espesifik a chak kò. E la ankò, sa yo konn de seri de eleman diskriminatwa. Men ke l'on veuille ou non, an jeneral, se edikasyon nou ki fè nou pote kò nou on jan. E menm edikasyon sa a, li pral konstwi rega lòt moun sou nou. Menm jan antanke inite anndan on sosyete, ou pa ka egziste san tout lòt inite yo, dayè fòk gen plizyè inite pou nou pale de sosyete, enben kò w ye a, li pa ka egziste andeyò de lòt la. Wi, li egziste pou tèt ou, paske se ou menm ki ap viv ladan l, se ou menm ki ap pote l chak jou, se ou ki santi doulè, se ou ki santi sansasyon byennèt, se ou ki santi tout bagay ansanm avèk kò a, men lòt, rega lòt sou li gen tout enpòtans. E se menm edikasyon sa a ki pral fè, pa egzanp, nou pran kò sa a kòm on eleman de sediksyon, nou pran kò sa a kòm on eleman de konkirans, nou pran kò sa a kòm yon eleman pou nou travay. Atis yo, pa egzanp, m fenk sot di mwen se yon atis. Anpil atis, si yo pa t gen kò, kòman yo t ap fè travay, pèfòmè yo, pa egzanp, komedyen yo, dansè yo, m prèske di chantè yo, mizisyen yo, men ou fè pati de kò. E se menm konstriksyon sa tou ki pral fè nou itilize kò nou kòm mwayen de pèman tou. Men 3 bagay sa yo sitou, konkirans, sediksyon, pèman, yo souvan fè fanm itilize kò l. Lè m di yo souvan fè fanm nan, sa vle di jan yo edike fanm, jan yo konstwi idantite kò fanm, se 3 bagay sa yo prensipalman yo souvan ankouraje yo fè ansanm avèk kò yo. M t ap pale de rega lòt moun, jisteman, se rega lòt moun avèk, m anvi di, fantasm yo, oubyen objektif yo, oubyen lòt sa yo ta swete fè avèk kò a, ki pral fè, pa egzanp, gen de seri de stereyotip, gen de seri de, kòman yo rele sa ankò? Wi, dikta avèk on ekip lòt bagay ankò sou kò a. E kounya la a, se pa rapò avèk zak yo vle poze ki pral fè yo vin itilize kò sa a. Kò sa li vin pa pou ou ankò. Li vin pa pou ou ankò. E la, mwen strikteman ap pale, bon, dès le départ, mwen vrèman ap pale de kò feminen, m ap pale de kò fanm. An nou konsidere lè yo pran fanm, yo ba l tout valè l paske li ka manman. Li klè, sa gen rapò dirèkteman avèk kò fanm nan, avèk posibilite osinon pouvwa li genyen pou li fè pitit. Men pouvwa sa a, li vin pa depann de li ankò, puiske se pa li k deside pou l ap fè pitit la. Puiske tout valorize yo, se yo, menm jan m t ap di talè a, lòt moun enpòtan nan sosyete a, enben se lòt moun sa a ki valorize l jis paske li ka fè pitit. Enben se sa k fè pral gen mouvman feminis lan epi moun yo, pa moun, medam yo pral reflechi sou sa, yo pral pran konsyans, yo ka fè plis ke sa, yo ka ale odela de sa, yo vo plis ke sa. E se sa k fè, pa egzanp, pral genyen mwayen de kontrasepsyon yo ki pral ba yo plis fòs, ki fè yo pral devlope epi yo pral pran ekspansyon nan tout mond lan. Se sa, pa egzanp, ki pral mennen konba, batay pou dwa a lavòteman, pou medam yo gen pouvwa kontwole, anfen, pou medam yo, wi, gen pouvwa kontwole pitit y ap fè, donk pou yo gen pouvwa sou pati sa a nan kò yo. Est-ce que vous êtes là? Vous me suivez? Vous voyez la nuance? Sa se yon egzanp mwen te pran, chaje lòt bagay ankò. Pa egzanp, gen moun ki konn, e gen menm gason ankò, ki konn ap pale fanm mal, o wi, yo rann yon moun yon sèvis san okenn aryè panse, yo pa t bezwen anyen ankò, epi fi a vin ofri yo sa nou konnen m konnen an. Men se pa fòt fanm nan. Yo leve l konsa, yo di l, bon, se kò a l genyen, fò l kenbe kò l. Pa egzanp, mwen menm, m sonje manman m te konn ap di m pa mache san soutyen, m ap sanble yon pitit, yon ti manman pitit. Epi jan l di yon ti manman pitit lan, se kòmsi se yon bagay ki pejoratif, ki pa bon, ki, oh. Ou konprann? Wi, yo montre w fòk ou kenbe kò ou, paske gon jan w dwe ye, epi yo montre w tou. Ah, on ekip bagay. Antouka, nou p ap rete sou sa yo. Mwen espere nou konprann premye pati a ki se kisa yon kò ye. Dezyèmman, kòman yo souvan fofile pou pran posesyon de kò yo, pou yo dirije kò a nan fason yo vle, e yo sa m ap pale a, se lòt moun anndan sosyete a, lòt moun ki tou gen pouvwa, lòt moun ki ap dirije sistèm patriyakal la, epi yo itilize kò sa a tou, sa k ap fèt aktyèlman la a nan peyi a la, kòm espas pou batay, kòm espas pou montre pouvwa vyolans yo ka fè. Donk, kounye a, kòman medam yo ka fè pou yo repran pouvwa kò yo? Deja, sa deja fèt dayè, se pran konsyans. Premye bagay la, se pran konsyans de tèt ou. Pran konsyans de kisa ou ye. Pran konsyans de kapasite fizik ou nan tout sans. Paske kapasite yo, yo pa oblije kapasite pou fè travay, li ka kapasite refleksyon, jan w ka fè mennaj ou travay, li ka kapasite artistikman vle di, kòmsi kapasite ou genyen pou byen poze devan yon foto, kapasite oubyen talan ou genyen pou danse, pou fè mannkina, kapasite ou genyen pou pran espas, paske ke l'on veuille ou non, sa vle di a, kapasite ou genyen tou pou repliye ou tou, lè w nan espas, eksetera, eksetera. E m panse, konnen kapasite fizik ou pran anpil plas, osinon li gen tout enpòtans li tou lè w ap aprann konnen kiyès ou ye antanke moun. Epi tou, fè sa ki bon pou kò w. Fè sa ki bon pou kò w. E fè sa ki bon pou kò w, li lye avèk sa ki fè w santi w byen tou. Paske byennèt fizik la, li ka lye avèk byennèt emosyonèl epi byennèt mantal. Li enpòtan, li enpòtan lè ou fin pran konsyans de tout sa kò w ye, tout sa w ka fè ak kò w, fè kounye a sa ki ap bon pou kò a. Si ou twouve ou pa ka manje bagay ki pike, poukwa? Poukisa w ap manje l? Li pral ba w lestomak brile kounye a, men ou menm lestomak ou brile w al lekòl ou pa ka swiv kou. Pa fè l! Sa se yon egzanp ki byen banal men lè w byen gade, lè w byen gade, ou rann ou kont lè w bwè anpil te oubyen lè w bwè anpil byè, ou pa gen doulè règ. S on egzanp banal mwen pran. Bon, poukisa ou pa bwè anpil te? Bwè l, bwè l, fè sa ki ap bon pou kò a. Devlope yon relasyon avèk kò a, tande kò a. Se vre kò a pa gen bouch, men li gen sinyal li konn voye ba ou. Ou gen de bagay ou ka santi depi ou atantif avèk jan w ye, jan w santi w, gen de bagay w ap konnen e sa ap ka ede w avanse. Men kounya, lè pou pati kote yo itilize kò fanm kòm teritwa lagè osinon yo itilize kò fanm pou tire yon revanch. Sa souvan fèt. M poko pale de sa non, men m ap vini ak yon videyo sou sa. Kòmsi de bagay ti mesye yo ap fè, de konpòteman mesye yo genyen avèk fanm yo jis pou yo pwouve de seri de bagay swa bay sosyete a oubyen bay de kamarad gason parèy yo. De bagay konsa n ka fè. Sa se ou ki pral konnen èske ou menm ou pral tire revanch? Èske ou menm ou pral pare kò w pou sa lè m di pare kò la m pa konnen menm ou pral met bagay sou ou pral fè Ok sa e te yon blag men pou pati sa m poko wè m poko wè ki eleman ki piste de solution ki ka genyen. Antouka videyo a fini la pou jodi a m espere li te fè nou plezi mwen di yon ekip bagay ki antre youn nan lòt, yon ekip koze ki antre youn nan lòt, mwen espere nou pa pèdi nan sa mwen di yo. Si ou menm ou gen yon konpreyansyon de kò, si ou menm ou se yon feminis e kò enterese w tou, pa ezite di nan kòmantè a ki rechèch ou deja fè, kisa ou deja jwenn. Epi, wi, paske Chemika BBF egziste pou sa, pou genyen anpil echanj sou ar, kilti, zèv kreyasyon fanm, men sou feminism tou. Mèsi tout moun ki nouvo sou paj la. Mèsi, e si w poko abone, fè sa pou Chemika BBF ka grandi, pou plis moun vin patisipe nan echanj yo. Sonje nou sou Facebook, YouTube, Instagram. Genyen kontni orijinal e an menm tan tou, genyen ti chita pale entim sa yo, ti echanj lide, lide spontane sa yo, kote poko gen rechèch ki bay sou YouTube eksklizivman pou premye sezon 2024 la. Videyo sa yo ap toujou sòti on fwa pa semèn. Epi, mèsi paske nou la. Rete fèm, rete fèm. Jan m toujou di a, jwenn yon ti bagay, yon ti etensèl, yon bagay ki pasyone w, ki ka ede w kenbe nan tout katchouboumbe sa nou ye a. So, anpil fòs. M pataje anpil fòs ansanm avèk nou, epi m voye anpil lanmou pou nou. Mwen menm, menm kote m ye la, se mantal mwen m ap eseye jere, si m ta gen kouri, pou m kouri. Ok? Donk, vwala, vwala, vwala. Mèsi anpil. Babay. Mwa.